m ap tann ou la, cheri. Eskize m, m ta yon bagay m ta fè. W ap fè yon bagay? Ma chérie, m espere ke jodi an la, w ap fè kè m kontan, pa vre? Wi. Bon, wè la, wè la, wè ou tèlman pral fè kè m kontan la, bon m kòmanse danse, ou ta wè m danse yon ti dans pou ou? Hein? Èske m mèt danse? Wi. Super. Cheri, m kontan anpil wi. Le fèt ke paske m ap koze avè w lontan, le fèt ke ou chwazi fè kè m kontan. M vrèman, m vrèman, m vrèman renmen sa. Eskize, eskize wi demwazèl. Kenzo sa ka pase? Bay yo, bay, bay, bay yo move men. Ou mèt pote l bay, pa, ou mèt pote l ba, pa. Ki dezi sa w pale a menn? Sa w konnen w te voye mache a baz? Wi, ou mèt pote l ba, pa, pote l ba, pa. Ou pa jwenn li, enben al. Ou konn sa k fòkè a baz? M pa jwenn li baz, epi si kontèks la baz, fò n te jwenn li pou n gentan bay demwazèl la l baz. Si paran l gentan vini baz, anyen p ap ka regle ankò non frè. Yo, men se ale menn, ou mèt ale, ou mèt ale. Ah, m ta pran yon sèvis baz. W ap fè m. Ou mèt sèvis ankò. Ou menm mache, mwen sa ki sou mwen. Ou wè misye, ou wè misye se yon moun fou. Ou wè tèt misye pa, ah mwen se tèt misye pa dwat non. Ou wè de kouwè m ap pase la, m pa janm rele w. Bliye nimewo telefòn mwen ok. Monchè, pa okipe misye. Vakabon. Chérie, je t'aime. Mesye, kraze m pral touye misye.